Bonjou, mesye Fritjoy. Se avèk yon gran plezi ke w te kòmanse ede m. Se ou ki bòs mwen. Si w wè yon bagay ap bon mwen, wi m asepte pou w ouvè yon paj Facebook pou mwen, pou te ka ede m pi plis. Paske m konnen depi Bondye mete yon moun sou wout ou, moun pou ede w, w ap salye tout fanatik mwen yo pou mwen, mwen asepte ke pou w ouvè paj Facebook la pou mwen pou w ede m pi plis. Babay. Wi, mesye Fitz George, se James, premye pitit Grèk Koko. Mwen ba w otorizasyon pou w ouvè paj Facebook la sou non Grèk Koko pou fanatik li yo ka jwenn videyo l pi souvan. Ok, dakò. Pòte w byen, yon bòn jounen. Babay. Montre konpatriyòt yo, voye lamen bay pòv la. Men pòv, men pòv, sa w ba li l ap pran. Ke nou menm, se nan rasin nan nou sòti nan Ginen an, ke nou pa ka bliye ti chante lontan nou an. Paske lontan lontan nou te konn danse kongo, epi nou bagay. Mesye Smith Joy, lè m voye ti chante sa yo ba w, bon jodi a la m pa bon menm, m pa menm gen vwa. Zanmi kamarad, pran sa pou leson, pa renmen yon fanm kankou manman w ki ba w tete. Lè yon fanm renmen w, li chofe dlo, li lave pye w, li fè w dodo. Men lè l pa renmen w, li flanke l atè a, sou pye l w ap mal. Rache, mete l atè a. Ki koko, ki ki, ki ki koko. Bye bye, mesye Smith. A regrè. Koko de bal, mesye Smith George. Nan kondisyon sa, jan lari a ye la, nan peyi a ye la, se fatra, se lapli, dlo ap desann, lari a sal kote. Jis mwen gentan wè, m gen santi gen yon mirak k ap fèt sou latè. Pa konn si n a wè ankò. Bon, mesye Smith Joy, kòman ou konpòte w lè w ap gade nan eta Ayiti tounen son ansyen w ye? Sa se 1. Èske ou pa sispèk gon mirak k ap fèt? Ede nou priye tande, mesye Smith Joy. M ap kite w a ti chante sa. Carolina Caro, mwen danse kongo jiskan kò m fè m mal, oh. Carolina Caro, mwen danse kongo, mwen nwaye kongo. Carolina Caro, men nèg nwa ti zòrèy anraje. Carolina Caro. Men wi, se pa manti m ap bay, e ke se bagay mwen wè a de je. Se chen fou, moun fou, timoun fou, se sa n ap konsidere nan peyi a la. Si w gade w ta yon moun tèt dwat nan peyi a, e Bondye ki kenbe nou. An m pa t di mo sa. Se te yon plezi pou mwen, Mesye Fritz Joy, pou m te di videyo sa ba ou aprèmidi a la. Si ou jwenn li aprèmidi a, bonswa. Si ou jwenn li demen maten, bonjou. Avèk tout lòt zanmi w yo k ap tande m. Mesye Fritz Joy, rakonte se vann, je wè se de. Pwoblèm ki gen nan peyi a la, jan bagay la ap kontinye a la, si w ta gade ou wè gon moun tèt dwat nan peyi a e Jezi kenbe sèvo a. Pase mwen menm, m pa kache de di w se kenbe m ap kenbe kò m pou m pa kouri. Yo fin mete dife nan stang yo sou Channmas. Lè yo fini ale nan estad Silvyo Katò pou yo boule sa. Yon lòt ti moman nou tou m te kanpe avèk de twa zanmi m. Se gade m gade m wè 4 chen ap vin sou mwen wou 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 sa gen epi sa k pase se dife k ap pran stad la genlè chen yo te kouche anba machin nan mezanmi anmwey anmwey chen ap rele anmwey moun ap rele anmwey timoun ap rele anmwey n ap kouri n ap kouri enben mwen menm pa kache de di w mwen dedye videyo sa avèk ou menm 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 pou mwen tande koze m jis. Se sèl Jezi ki pou fè yon bagay pou nou, n ap lapriyè fò. Alo mesye Smith George. Mwen di w yon gran bonjou mesye George. Mwen te remèsye w pou tout sa w te ka fè mwen. Mwen trè kontan. Se kounya la m sot pran li la nan ligne transfè a. Monchè o je vous felicite. Ke Letènèl ap beni w. Mwen kontan. Mwen kontan. Map priye pou w tande cheri doudou. Atis pou kèk koko ap priye pou ou cheri paske son mirak ou fè mwen anba peyi lòk sa k pa menm nan se mache m pral fè la m met lakay mwen cheri doudou. Men m voye yon ti koutwazi pou ou pou te ka fè yon ti gade sèl makak ou genyen Ayiti a Philomène Brice alyas krèk koko de baz I love you. te di w sa mesye Peter bonjou. Pwoblèm ki gen an Ayiti a la, gade pa son lòd la, gon yon sòt de malediksyon ki tonbe sou nou an Ayiti, ke pou nou rete nan kay. Humm, ret nan kay sa di wi mesye Peter. E ou menm kòman w ye? Avèk tout lòt zanmi w nan yo. Kòman nou ap viv? Mwen menm m pa gen lòt espwa, mwen m konnen depi m konnen mesye Fridjoy la ke m ap viv kanmenm. O non de Jezi. Wè monchè mesye Fridjoy, maten an se te yon kontantman pou mwen pou m esplike w vi prive m, sa ki kòman m ap viv. Monchè, gon epidemi ki tonbe nan an Ayiti, ke yo mande pou tout moun ret lakay yo. Men gouvènman pa ba moun anyen. Humm ret nan kay sa di wi mesye Fridjoy, e ou menm kòman w ye? Men mwen menm mwen di w sa m pa bezwen di w anyen ankò m gon mach eskalye m ap monte la pa do. Èske w konprann mesye Fridjoy? Rete nan kay se youn, nouriti se de, fò w manje chak jou, fò w bwè, fò w benyen. Tout bagay sa yo sou kont mwen la. E m pa gen mari, m pa nan gason ankò. Mesye Fridjoy, wè sa w ap fè pou mwen tande. M bezwen yon ti kòb pou m ka fè yon ti komès anndan lakay mwen. Pral montre w kòmsi Jovenel se yon nèg ki enferyè. M pase yon kote m wè 2 bèbè k ap pale Jovenel mal. Ou konn sa k fè m vin sispèk se a Jovenel y ap pale? Kijan w konnen y ap pale? Jovenel, m di oh. M pa di zanmi. Ok. Bon mwen menm, m pa kwè kowonaviris ta vin pran m. Paske m sanble yon viris. M pa di zanmi. Ok nou menm, se nan rasin nan nou sòti nan Ginen an, ke nou pa ka bliye ti chante lontan nou. Paske lontan lontan nou te konn danse kango, epi nou bagay. Mesye Smith Joy, lè m voye ti chante sa yo ba w, bon jodi a la m pa bon menm, m pa menm gen vwa. Zanmi kamarad, pran sa pou leson, pa renmen yon fanm kankou manman w ki ba w tete. Lè yon fanm renmen w, li chofe dlo, li lave pye w, li fè w dodo. Men lè l pa renmen w, li flanke l atè a, soupe l w ap pran. Rache mete l atè a. Ki koko, ki ki, ki ki koko. Babay mesye Smith. A regrè. Voye tele. Koko de bal mesye Smith George. Nan kondisyon sa, jan lari a ye la, nan peyi a ye la, se fatra, se lapli, dlo ap desann. Lari an sal kote, jis mwen gentan wè, m gen santi gon mirak k ap fèt sou latè, pa konn si n a wè ankò. Bon mesye Smith Joy, kòman ou konpòte w lè w ap gade nan eta Ayiti tounen son ansyen w ye? Sa se 1. Èske ou pa sispèk gon mirak k ap fèt? Ede nou priye tande mesye Smith Joy. M ap kite w a ti chante sa. Carolina Caro. Mwen danse kongo jiskan kò m fè m mal oh. Carolina Caro. Mwen danse kongo mwen nwaye kongo. Carolina Caro men nèg nwè ti zòrèy anraje. Carolina Caro. Alo mwen di bonjou mesye Smith George se byen ke koko de baz you know I love you I'm very play good for you epi monchè pitit ou malad m pa ka pale anglè a nèt mwen te di w yon bèl mèsi paske nan moman ka nan moman sa lajan sa vin jwenn mwen an I am te pa bon menm ditou I am love you ok. Mwen di bonjou avèk mesye Fritz George maten an. Videyo sa dedye pa ou menm menm, Mesye Fritz George, avèk tout patizan w, konpatriyòt, zanmi w, amitye w ki bò kote w yo. Se Kèk Koko de Baz k ap pale avèk nou maten an. Mesye Fritz George, kòm mwen konnen ou se yon zanmi pou mwen, ki pwòch mwen, ki trè renmen m nan kè w, nan tout sa w ta renmen fè pou mwen, se ou menm a Bondye ki konnen. Maten an m ap esplike w nan ki vi ke peyi m rive. Peyi m tonbe nan dlo. Tout moun ap danse kango nan dlo. Nou pa konn kisa pou nou fè. Sa ki malerèz yo. Si nou pa t gen yon pòt pou nou fwape, genlè menm Bondye aktyèlman la, padon Bondye m di sa, genlè l fèmen pòt sou nou. Lè w ap gade, M ap viv sou latè nan peyi Pòtoprens, se premye fwa peyi m tonbe nan eta li a la. Mwen rive la, m santi m ayik. Paske gen de bagay moun ap pase, lanmò twò lwen pou ou. Gen de moman nou rive, nou resi jwenn yon prezidan. Sa sanwont nèt, sa pa gen nen nan figi l. Gen resanm ke lè manman l t ap fè l, se nan twalèt yo te fè l. M tèlman mache nan peyi a, m jwenn menm bèbè ap pale misye mal, mesye pou George. Le moman an machan konsa, lè yo te di misye kouri, li sove avèk ti bòt li a, mwen te wè de bèbè k ap Men mwen menm ki tèlman jouda, m ap mache kontre pou m konn sa y ap di. Lè m kontre, m kontre, m kontre, lè m byen gade, m pa ka konprann langay bèbè a. Nan kè m mwen di Bondye, kisa y ap di konsa? Men youn konprann lòt. Dènye konpreyansyon ke m pòte, mwen wè se youn ki di, A Jovenel! M di kolangèt! Apa e Jovenel y ap pale mal? Depi lè sa, sa kenbe nan kè m. Enben, peyi a vire tèt anba. Chante ke m te rezève pou ou maten an. Te gen yon pè ki te nan Pòsali, nan Pòtòbèk. Pè sa se te yon pè ki te trè biznisman, ki t ap pede pran kòb fidèl yo. Enben, lè bagay la te mare, yo te di, Pòsali, an 41, e pè Bawon s on pè ki te renmen bòbòch. 41, se te pè Bawon ki te pè nan Tòbèk. Yo ba l yon lajan pou klòch. Apa misye te pran sa l ale lon bòbòch. Te gon libera k te vin pou l chante. Pè a deklare men libera l moute. Se te de kou dèl libera. Pè a te vle touche yon dola. Ay! Pè Bawon nan Tòbèk. Sa kout zepang, se te tèk tègèdè. Istwa pè Bawon nan Tòbèk. Sa kout zepang, se tèk tègèdè. Enben se Jovenel. Jodi a videyo sa, mesye Claude Georges, gade l byen. W a konprann chante a, kès ke sa vle di. Mwen kite w. Montre konpatriyòt yo, voye lamen bay pòv la. Men pòv, men pòv, sa w ba li l ap pran. Kote m avèk Mistè Smith la, ki pral antrene karateka. Bon, yo di m kòman nan karate a. Fè de twa pozisyon mwen. Monchè, mwen menm mwen di yo sa. Pran gad, e sa. Lè gason ap ranse, mwen menm depi wè m rale sa, ya! Ok. Epi m foule w sa. Oh, oh, oh. M rete la ankò. Oh, oh, oh. Kèk koko, ou gen tout, m pa t konn gen tout mouvman sa yo sou ou non. Ya. Epi, epi, epi. Ya, that's it. Sa e defans. Piw. Piw, ou frape. Sa se pou fanm ki kapab redi anba kadejakè. Bon, e nou pral gen yon ti konvèsasyon la avèk Krèk Koko, kote ke nou konnen, bon, se yon dam ki kòmanse trè popilè kounye a la nan dyaspora. M ap pale Ozetazini, an Frans, Kanada. Bon, m konnen moun ap gade l tout kote, Gwadloup, Matinik, gen kominote ayisyèn kounye a la Brezil, gen Chili, gen Ajantin. Krèk Koko, moun k ap gade w la a, salye yo anvan n kòmanse ti konvèsasyon. Mwen di tout moun bonsoir e nan 3 lang m pral ba w sa. E nou di bonswa an kreyòl, epi nou di buenos días an espanyòl, nou di how are you an anglè. Wow, ou pale tout lang sa yo? Wè, I'm very glad to talk to everybody. Yo kontan de palabra con todo el mundo. Ça m'intéresse beaucoup de parler avec tous les gens. Ou pale fransè, ou di tout bagay. Ok. Kote w aprann tout lang sa yo? Mwen ki fè pratik avè yo. Ou pale, ou di ou pale ti alman tou? Wi, un poquito. Di ba yo ti alman la tou. Nicht, Wagenzug, alles klar. M'en se jwe l ap jwe nou la, non? Alfred Blossom. Sa w di yo la? Bonjour. Bonnes vacances. Auf Wiedersehen. Goodbye. Take care. Ok. La, e bon, wè, e Krèk Koko pale. Mwen menm sa m kab fè, l ap fè enteresan, m pral fè enteresan tou, m ap pale di japonè mwen. Konprann? O genki desu ka? Hai, okagesamade. Konnichiwa. Ok. So, wè, Ayisyen entelijan, tout lang ap pale la nòmalman. Krèk Koko gade, ou gen yon kesyon de pastè Blaze, ou konprann, k ap pale mal de ou menm, ou genyen Zokiki, w ap ba yo tout moun sa yo repons yo. Ou sèl moun ki te felisite w anndan Sena, ou konnen de kiyès li ye? Don Gato. Don Gato. Se li menm menm, paske li konn doulè atis, paske yo pa vann atis nan mache. Se anpil efò pou moun fè pou atis. E mwen menm m te konn ap fè dè zefò kankou lè m piti, m renmen chansonèt fransè, mwen renmen kopye dè chanson, menm kaye nan, menm kaye e desen mwen, ou toujou jwenn mwen gen ti chanson ke m bagay, epi m toujou met de ti zwazo k ap bo, e a di m ta toujou renmen konn. Èske ou konn fè desen tou? Wi, m fè ti desen la, lanati la. Ebyen, ou se yon atis konplè? M pa konplè nèt paske m pa konn fè tout elèv. Si e pou yon ti zwazo avèk yon ti papiyon k ap vole, m ka fè sa. Ti kè bagay sa yo. Ti kè. So se yon moun ki womantik, ki afektyez. Trè womantik, trè amourez, ou konprann? Epi w ap ba yo ti chante la, ba yo ti chante damou la. So sèl bagay ke m di yo, Je t'aimais déjà depuis longtemps. Je rêvais de toi lorsque j'étais enfant. Dans mon sac d'écolier, caché dans mes cahiers, j'avais ton nom sur un cœur de papier. Le temps est passé, tu es là, comme un rêve qui prend forme dans mes bras. Et moi j'irai au bout du monde avec toi, au bout du monde avec toi, ou dans une chaumière au fond des bois. Bon, m sonje sa yo tou. Men atis la la, mezanmi, men ni. Elle a dit ke m fè pratik nan tout. Gen yon kesyon ki trè enpòtan pou nou jodi a la. Dyaspora, moun ki kòmanse ap bay don pou ou, kontribisyon nan GoFundMe, kisa w ta renmen di moun sa yo ki deja bay pou ou? Enben, pou moun ki deja bay yo, mwen voye yon remèsisman, yon remèsisman an tout lang pou yo. Guten Morgen, I love you, yo te quiero. Kontinye fè sa n ap fè a, ke li pa rete nan men m, solisyon an se nan men Letènèl. Se sa. Solisyon se nan men Jezi. E aide-moi, le ciel te aide nous tous. Se sa. Paske Jezi renmen tout pitit li yo. Li pa chwazi ni lèd ni bèl. E nou menm tou nou fèt pou nou gen yon kè ini nan Aime ton frère comme toi-même, se li menm menm ki di sa. Bon, n ap di tout moun yo, stay with us, rete la, n ap retounen d'ici quelques instants. Don't go away. Bon, byen, nou retounen dans l'air, toujou avèk Krèk Koko. Jan m di nan, so to all the English speaking viewers, it's more than a pleasure to have with us this artist, this great comedian, Krèk Koko. And she's being known right now, not just in the diaspora and in Haiti as well. So, Krèk Koko, gen kesyon de, fò n ba l yon ti repons. Nou pa kite mesye a maltrete w konsa, paske se yon fi w ye. E gen yon prezidan ki eli, li eli prezidan, malgre l fò nan betiz, menm si li chanpyon nan betiz, e yo eli l prezidan kanmenm. Ou menm ki yon komedyèn, ki yon atis, ou di de twa mo, tout peyi a soti pou l eklate, ou pa t dwe di l. E ou gen pastè Blaze k ap frape w fò. Ki mesaj ou gen pou pastè Blaze? Pastè Blaze, je ne vois pas. Bon, m pa wè kisa m ta di l. Kòm se lanati la ki mete pou moun nan pale mal, pou l fè tripotay, yo toujou gade moun sou aparans, dèske ou pa gen gwo non, yo kritike w. Dèske ou pa gen gwo siyati, yo kritike w. Pastè Blaze m pa gen lòt pwoblèm avèk li. Pou depi dat mwen konèt Pastè Blaze, gade lè Pastè Blaze te atis mwen menm m pa t ko sou anyen ditou. Bondye potko poze so atis mwen. Men li di w pa atis ou menm? Wi l di m pa atis. Men nan sans mwen pa atis, ou son moun ki gen plizyè videyo. Mwen jwe Gonayiv, mwen jwe Senmak, mwen jwe Tigwav, mwen jwe Akayè, mwen jwe Leyogàn. M poko janm konn kot Pastè Blaze jwe li menm. M poko janm konn kote l ale. Kote m ale se plis bis, genlè l pa gen videyo pou l gade, pou l wè sa m ap regle. Èske se kesyon de jalouzi li wè ke w soti pou pase devan l? L ap pran jalouzi. Bon, si l te bezwen atis, pito l te byen avè m, m ta ba l yon ti moso nan atis mwen. Paske l pa konn anyen pou li. So ou pral montre pastè Blaze kòman pou l fè, pou l vin atis. Ou konprann? Mwen menm m pral voye yon chante ki apeprè pastè Blaze. Voye l pou li. M di zanmi mwen, silvouplè, m ap mande w padon. Olye w pale mwen mal, pito ede m priye. Olye ou kritike m zanmi mwen, ede m priye. Pwoblèm pa m nan se pwoblèm ou. Pwoblèm pa m nan se pwoblèm pa ou. Sa m genyen an ou ta genyen l tou. Sa k pase m nan ta pase w tou. Tout moun nan peyi a, tout moun k ap pale moun mal mete jenou nou atè, ede frè nou an priye. Ede m priye frè e sè, ede m priye. Pase w pale sou do m pastè Blaze, ede m priye. Se Bondye ki fè m, se Bondye ki fè w. Ou gen papa, mwen gen papa. Pitit manman Mari pa janm pèdi batay pastè Blaze. Si w anmède m w ap rantre nan tè. Ok bon pastè Blaze m pa konn si w ap gen repons pou li kounye a la e li gen tou Zokiki ki di konsa ke vye fanm fòl Petyonvil la konsa l trete w sa w gen pou di Zokiki? Zokiki li menm m wè ki pwoblèm li, m te gentan di l sa deja paske m se yon moun ki te nan vi lib, m gen yon nèg ki te fè yon ti bèf mwen genlè se misye. Se li k chache m kot ki fè m lanse mo sa nan vizaj li. M pa rekonèt li, m pa So moun ki te fè ti bèf pou ou a t ap chache moun nan? Misye te dwe mwen èskòt pito l voye l mwen olye l pale mal. Bon sa se yon senatè. Senatè sa nan pwoblèm. Senatè sa, bon m pa konnen sa w ap di, sa se kèk koko k di l wi. Li di moun li t ap chache a, moun ki te fè ti bèf pou li nan fènwa a. Depi l ka di se moun fou Petyonvil paske mwen m se la m soti, Kafou Fèy, fanm plaj Jeremi, m jwe boul byen, m teke m an byen. Ou konn soufle, e soufle. E m soufle. Fè m wè, soufle. Se Waw! Avan m ap pale, Zokiki. Ebyen, stay with us, don't go away, we'll be right back. Ladies and gentlemen, N ap prezante yon omaj spesyal a Krèk Koko de Baz, atis ayisyen sa a k ap fè nou ri, k ap detrese nou depi byen lontan. Nou toujou bay omaj anpil lòt atis ayisyen e nou pwodui avè yo tou. E nou bay anpil lòt ayisyen omaj, nou ede anpil lòt ayisyen tou. Krèk Koko toujou ap defann dwa dyaspora a lè y ap fè magouy avèk byen nou ann Ayiti. Samdi 30 me 2020 ap fè Krèk Koko 60 an. N ap pwofite di l Happy Birthday! E kòm li se yon manman ki gen 3 pitit, n ap pwofite di l tou Bòn fèt dè mè! Pa bliye ke y ap selebre fèt dè mè ann Ayiti dimanch k ap 31 me 2020. E n ap pwofite di tou Bòn fèt dè mè a toutes les mamans. Silvouplè, sipòte Krèk Koko. Sipòte tou pitit gason Krèk Koko a ki rele James, ki ap fè yon bon travay imanitè avèk jèn timoun ann Ayiti, li montre yo jwe baskètbòl pou yo pa al fè vagabon lan lari a. E James ede anpil lòt moun tou. Bon, fò nou sipòte, pou nou sipòte, nou kab sipòte sou link lan paj Facebook sa. E nou kab sipòte tou lan videyo sa n ap gade a, n ap jwenn link la. Nou kab sipòte pa Facebook Cash, pa Cash App, pa Zelle, pa GoFundMe, pa Western Union, pa Cam. Ebyen, n ap di tout moun mèsi. Sipòte tou aksyon plante pou manje ke nou mete sou pye pou tout ti kwen ki gen ann Ayiti, ke lan pwovens, ke lan Pòtoprens pou moun yo plante. E sipòte tou lòt aksyon nou gen, aksyon voye manje tou, men pa lajan sèlman. Se yon kote ke nou kapab voye transfè manje, menm jan n ap voye transfè kòb la, CAM gen yon sèvis konsa. Ebyen, n ap di tout moun mèsi. Now, enjoy the show. Krèk Koko and you, the best of Krèk Koko. Mwen se Smith George. Alo, bonjou. Bonjou, se Krèk Koko de Baz. Krèk Koko de baz, kòman w ye, sister, kòman w ye? Pa pli mal, my brother. E mwen wè ke w ap fè bon travay la, w ap pale moun yo, moun k ap vòlè tè moun, lè nou menm nan dyaspora n travay di, n achte tè, moun yo vòlè tè yo, e mwen byen kontan w ap pale moun yo pou yo sispann vòlè tè moun nan dyaspora yo. Moun nan dyaspora yo kontan travay w ap fè a. Ou refize videyo sa, m fè l kèk jou wi. Wi, men fò w kontinye voye mesaj la, di dyaspora yo w ap pwoteje yo, w ap defann enterè yo. Di yo, ou mèt di yo sa wi kounye a la, ou mèt di w pawòl. M a fè yo tande l pita. Ok. Ok, ok. Ou te sonje anivèsè la, se 30 me. Ah, sa se anivèsè de nesans ou 30 me? Wi, 30 me 1960, mwen gen 60 an m la, m pa nan karantèn. Ah, ou pa gen, oh, vrèman? M pa t konn sa non. E sa wi. Ou sanble w pi jèn, ou sanble w pi jèn ke sa. Granmoun nan fò sou mwen la. Granmoun nan fò sou ou. Ben, kòman w ye? Kòman sante a ye? Ben, m pa tèlman pi mal, gras a Dye. Ben, Bondye fò. Ok. Kisa w ap fè pou selebre fèt ou, anivèsè ou? Enben, m lage l nan men Letènèl, paske m konnen Bondye a li menm, se li ki konn sa l ap fè pou mwen, paske mwen, m pa gen anyen nan men m. Ebyen konsa pou w fè, adrese, paske m pral anrejistre w bagay la, e m pral anrejistre w ti pati pandan w ap pale avè m nan, adrese dyaspora, di yo ou gen lontan w ap fè yo ri, w ap destrese yo, retire estrès pou yo, pale yo de anivèsè ou, e ou mèt fè yon ti pale kounye a la wi, paske m anrejistre li, m a fè l pase pita. Voye yon ti mesaj pou yo. Wè, wè, wè. Enben, sa m ta di mwen menm, mwen gen yon sèl pwoblèm avèk yon seri de la, entèlijan nan peyi Pòtoprens. Dyaspora yo se redi fin achte tè yo, achte tout bagay yo epi Ayisyen vann yo, e gwo ponyèt yo vann yo, ki vin koz Dyaspora yo pè antre an Ayiti kounye a. Sa fè m mal anpil paske lè m gen dyaspora m santi m byennere. Lè m gen blan k ap vin wè m m santi m kontan. Kounye a m vin tankou yon chyen nan forè. M pa gen moun ki vizite m. M ap priye pou Letènèl chanje lanati la. Pou moun vin antre, vin bati, vin fè sa yo bezwen, bati ti restoran yo, fè ti bagay yo mwen menm. Avan m mouri pou m kapab fè yon bagay tou, menm pitit mwen James la, se pitit tou. Èske w konprann? Mwen di tout dyaspora yo, bòn chans, ke m ap lapriyè pou yo, ke Koko de baz, ane sa fè m, pral fè m 60 an la, 30 me 1960. M pa regrèt ke valè sa m wè nan figi m nan peyi a, m wè ase. Men m pa konn si m ret kèk jou ankò. Viv dyaspora, viv mesye Fritz Georges, viv tout moun ki ta renmen fè byen pou peyi a. Se byen, se byen, e pitit ou tou, James, l ap fè yon bon travay, l ap aprann timoun yo jwe baskètbòl, ede jèn yo an Ayiti, e se yon bòn fami k ap fè bon travay, nou renmen sa. So, m ap fè mesaj la pase lan dyaspora, Paske tout fason yo kapab ba w èd pou yo ba w èd paske ou menm e w ap pwoteje enterè yo. E Krèk Koko, Krèk Koko, fè w ti chante pou dyaspora non, fè w ti chante pou yo non pou destrese yo. Anben, chante pou m ta chante pou yo a, chante sa a kounye a Ayiti pa gen menm siyati ankò, kounye a se Ayiti lòkè. Ebyen ba yo l. E kowona, men lontan chante nou te konnen se Ayiti cheri, pi bèl peyi pase l nan pwen. Men fòk nou te kite l pou n te kapab konprann valè l. Fòk nou te lave l pou n kapab apresye l. Ayiti manman, mwen renmen w pou tout lavi m. Se sa, mèsi. Bèl mizik. Dyaspora ap kontan. E, ebyen, James, James gen yon mesaj tou pou l voye ba dyaspora yo tou. Kite James di 2 mo. Wi, m ap salye tout dyaspora yo k ap fè yon bon travay e m ap swete pou Bondye pwolonje lavi yo tou, ou menm mesye, espesyalman pou ou mesye Fritz Georges. E m ap di yo kenbe la, paske Bondye kapab. E sa m ap di yo tou, toujou ede moun ki dan le bezwen, paske Bondye pran plezi nan sa. Ke. Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou. Ebyen, Bondye ap pwoteje w tou, bon travay mwen wap fè avèk jèn yo, se pou dyaspora ba w kout men, se pou yo ba manman w kout men, paske nou se yon fanmi reyèlman kap fè bagay pozitif an Ayiti, mèsi anpil, dyaspora apresye nou, dyaspora renmen nou tou, mèsi anpil. Dakò mesye Fritz Bondye beni w. Ou menm tou. Pase yon bòn jounen. Parèy, babay.